Bonjou, bonswa tout moun, se ti zanmi Lasante ki antre lakay ou. Fwa sa m vini avèk yon nouvo videyo pou nou kote ke m pral pale nou kòman pou nou kouri dèyè mari de nuit, fanm de nuit. Moun ki gen pwoblèm mari de nuit, fanm de nuit, relasyon kòmanse li kraze, ou mèt wè w nan relasyon avèk yon moun, tout bagay ap byen mache, gade w gade w relasyon kraze, ou pa konn ni pou ki ni pa pou ki ou marye, maryaj ou pa ka byen mache. Ou gen difikilte, tout sa w ap fè toujou gon reta ladan li, gon difikilte ladan li. Enben aswè a, gon bagay trè senp ou kapab fè. Ou pral pran yon beny ansanm avèk lay, ansanm avèk gwo sèl. Kòman w ap prepare beny sa? W ap pran yon bon kantite lay, w ap pile l byen pile. Apre sa, w ap pran yon galon, w ap vide lay la ladan l. Epi w ap pran sèl, w ap pran yon bon kantite sèl, w ap mete nan galon an. Epi w ap mete galon an yon kote, moun pa ale ladan l. Kounye a, chak swa, anvan w al dòmi, asire w ke se dènye bagay w ap pral fè avan w dòmi. Ou fin fè tout sa w gen pou n fè, fin pale nan telefòn, fin chat, fin fè tout sa w gen pou fè. Kounye a, w konnen w pral dòmi, enben w antre nan douch ou, ou pran yon bokit dlo, epi w vide enpe nan melanj lan ou te prepare avèk lay la, avèk sèl la, ou vide l ladan l. Epi w benyen. Lè w fin benyen, w pa siye kò w, ou mete yon chemiz de nuit oswa rad ou sou ou, epi w monte kabann ou. Men pandan w ap fè beny sa, fòk ou pa al nan fè bagay, mesye, medam. Fòk ou pa fè bagay. Depi w fè bagay, li p ap mache. Donk, w ap fè beny sa pandan 7 jou, pandan 14 jou, pandan 21 jou, sa depan de gravite pwoblèm ou an. E pandan ke w ap fè beny sa, gen anpil moun, ènmi, zanmi, moun ou te konn konsidere zanmi w ki pral kite w, paske tout moun ki pote negativite nan lavi w, enben moun sa yo, y ap oblije kouri kite lavi w. Men pa enkyete w, lè w fin wè yo kouri kite lavi w, epi w pral rale, akoz de beny sa, anpil bagay pozitif pral vini nan lavi w tou, epi konsa lavi w ap dekole. Se te tout sa m te pote pou nou nan ti videyo sa jounen jodi a. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye pataje, ede yon zanmi w soti nan pwoblèm ke li ye a. N ap wè nan yon pwochen videyo.